Pati Planspa, nou pran angajman jodi a devan nasyon ayisyèn nan, devan pèp ayisyen, nou pral pran baton pèleren nou pou nou al rankontre tout dirijan pati politik yo, moun ki nan klas ekonomik lan, moun ki nan klas dèzafè yo, moun ki nan sektè relijye, moun ki nan sosyete sivil la. Pati Planspa nou pran angajman an, nou pral mache kontre yo pou n al di yo nou pa ka pase 215 lane ap fè briganday politik, li lè li tan pou n fè yon haltela, pou n pran chimen dyalòg, pou nou kapab planifye devlopman peyi Dayiti. E pati Planspa pwofite menm okazyon sa a pou nou ankouraje chèf Leta a, Prezidan Jovenel Moïse, ki gen manda pèp la nan men l k ap fini 7 fevriye 2022, pou l fè menm egzèsis sa a, pou l al mache kontre opozan politik yo, tankou Youri Latortue, André Michel, Edmonde Supplice Beauzile, Nenel Cassy, Don Kato, elatriye, pou prezidan di yo, nou pa ka pase 215 ane ap fè briganday politik, jodi a se moman pou nou chita, pou nou planifye devlopman peyi a. Paske si mesye sa yo pa deside chita, eben, pati Planspa ap mande pèp ayisyen an, atravè eleksyon ki pral fèt yo, pou renouvle pèsonèl politik peyi a, pati Planspa ap mande pèp ayisyen pou l kale je l, pou l idantifye tout moun jodi a ki fè l ap viv dan lapèrèz, tout moun jodi a ki fè l pè pran lari a.